pase Ayiti konsa, medam e mesye? Yon gran salitasyon pou nou, ou menm k ap koute e tande videyo sa nan moman n ap pale a. Ayiti peyi pa gen chans, Ayiti peyi difisil. Nou pa konn kote bagay sa ap rive, kesyon gang nan peyi Dayiti. Aprè yon aksyon sinik ki pase nan peyi Dayiti, yon pèp ki te deja dezespere, yon pèp ki te deja dezespwa, ebyen jounen jodi a, nou vrèman, vrèman pa konn kot bagay sa prale. Aprè gwo ak malonèt ki sot pase nan popilasyon an kote polisye tonbe tankou grenn lapli, moun nan zòn Petyonvil pa konn ki sen pou yo rele. Bon, n ap mande avèk moun ki di yo se chèf, ki di yo se nèg k ap dirije peyi Dayiti, n ap mande yo kisa menm yo vle fè ak popilasyon sa, kisa yo vle fè ak peyi sa. Paske aksyon sa yo, franchman, yon moun pa gen mo a di ankò. Aprè Vitelòm te fin pale anpil koze, anpil koze, anpil moun ka te bliye sa Vitelòm te konn di. Ebyen, alafen nou ka konstate vrèman, moun SDP yo avèk Ariel, avèk moun PHTK yo, yo pou bokou vrèman nan sa k ap pase nan peyi Dayiti. Ebyen, bagay yo konplike, bagay yo vrèman dejenere nan peyi Dayiti. Mezanmi, pa gen bouch pou n pale. Ebyen, aprè atak sinik, aprè aksyon sinik ki sot pase nan Petyonvil la avèk polisye nèg yo rive asasine malman, kriyèlman. Franchman, nou pa ka bliye bagay sa yo. Ebyen, nèg yo te mete tèt ansanm pou yo te asasine Jovenel pou yo te ka pran pouvwa. Ebyen, bagay la gate nan men yo. Jan Vitelòm di a vre, se byen jwenn ak byen kontre. Men sa k ap pase nan peyi a, Ariel, André Michel, Nenel Cassy, Don Kato, tout nèg sa yo ki te met tèt ansanm pou te touye Jovenel la, nèg yo pa inosan. Ebyen, aprè sa fin pase, lavi polisye yo, ebyen, nou menm, nou p ap fè twòp etalaj, n ap envite w tande Vitelòm, medam e mesye. Gouvènman ki gouvènman, gouvènman asenye. 72 heures de temps. Le gouvernement, le semi-gouvernement, le CSPN pa pran responsablite yo, swadizan ke ak angajman ke yo gen anvè mwen menm, mwen menm mwen pral frape pye m atè. E sou tou lè fòm. Mwen menm m ap frape pye m atè e m ap fèmen Tabar lan jeneralman pou jiska letan. Nou genyen yon atansyon ke n ap pote avèk le CSPN, swadizan ke ki reprezante pa Ariel Henry, kote ke nou gen yon semi-gouvèneman, paske nou pa gen egzekitif. Pou n raple l, pou n fè l konnen ke nou menm, nou se sèl nèg ki pa janm pè, ki p ap janm pè. Jodi a, m konprann li trè fòmal pou Ariel gentan bliye pou l te nan nivo ke l ye a, se te san ki te koule, se te san ki te vèse, se te mò ki te fèt. Mwen konprann li trè fòmal pou le CSPN. Lè n pran CSPN nan, n konprann, lè n pran Ricard Pierre, nou pran DG lapolis, nou pran minis jistis, nou pran enteryè, tout moun konnen kiyès ki kiyès. Bon, tout nèg sa yo mete ke yo bliye ke mwen menm, menm mwen menm ki te konn fè a, ke m toujou la pou fè e m ka defèt tou. Pa kont, m ap raple tout mesye yo pou yo aprann sonje ke mwen o nivo Palè Nasyonal, mwen o nivo la Primati, mwen o nivo la Direction Centrale de la Police Judiciaire, mwen o nivo le DG, mwen o nivo lè direksyon depatmanto, mwen o nivo de tou lè komisarya. Pa gen yon kote ke fantom nan pa egziste. E m ap raple yo trè byen, lè fantom nan t ap kreye, yo sonje kòman l te kreye. E byen malere, fantom nan ankò bèl e byen vivan. Mwen santi s on desepsyon total, kote ke mesye yo ap chèche dè zagiman, dè mwayen pou yo fè do m tounen pon, pandansetan ke yo menm y ap fè dè zak kidnapin, dè zak kabriyolaj, swadizan ke yo se polisye, yo fè konprann ke yo an blende, y ap entimide tout popilasyon nan zòn nan, pran malere, mete yo nan blende pou al tiye, pran chofè moto, boule, yon fason pou entimide m. Mwen menm, tout nèg konnen, mwen se koulèv, krapo pa ka vale m. E m ap toujou raple opinyon piblik la, nasyonal kou entènasyonal, si kouri pa t gen bouke, anpil nèg t ap gentan rive kote pou yo ta rive a. Atansyon pa kap. Objektif mwen jodi a, se pou m pote yon denonsyasyon fòmèl, premyè lye, avèk Clivens Cetoute, swadizan le directeur départemental Lwès 2, ki di ke l reprezante yon chèf nan jiridiksyon an, li mete des unités spécialisées, li mete des blindés, kidnaping nan fèt 24 sou 24, kiyès k ap fè yo? Menm yo menm, li gen Morisseau, li gen Jimmy, gen tant d'autres. Chak fwa ke yo di y ap konbat lensekirite, kidnaping nan evolye pi rèd. On nèg swadizan di l itilize yon blende, si blende a gen 6 nèg ladan l, l ap jwenn 2 polisye kòrèk, 4 bandi. Fè 6 nèg ki ladan l. E kijan fè lapolis di l ap trake bandi, e bandi yo, yo egzakteman o nivo de lapolis? Ann serye, an nou klè. Nou menm medya, kòm swadizan ke se nou menm ki pi sible, m ap toujou mande nou pou n kenbe lamen fò e pou n toujou rete vijilan. An nou klè mesye, m wè nou pase Tòsèl, nou te konn Tòsèl, nou te konn Taba trè byen. Yon lye ki te trè si, yon lye ki te trè vivab. Aktyèlman l envivab, li enpratikab e l gen sekirite chak jou, li gen dè inite espesyalize chak jou. Travay la pa janm ka fèt. Mwen menm mesye, jodi an mwen pran yon desizyon. Mwen pote yon alètasyon par le CSPN pou m raple yo, pou yo konnen trè byen akouchman pouvwa sa, se te konbinezon pou te egzekite Jovenel ki mete l la. Tout moun konn kiyès ki kiyès. E tout moun konnen trè byen pa gen yon moun ki konn fèt pa ka defèt. Jodi a la, mwen pote yon atansyon fòmèl, premyèman, ale sekretè jeneral di Palè Nasyonal, pou l raple l, avan ke l te rantre o nivo Palè Nasyonal, ki altèkasyon ki te genyen. Mwen menm, inosan, kòm kwa ke tout nèg ap voye monte, m se sèl nèg ki pa janm pè. Se youn nan rezon m gon adrès piblik, m gon adrès koni, m pa janm kagoule. M toujou lib, m toujou onèt e m toujou entèg. M ap di tout nèg sa. Apa de jodi a, mwen bay 72 heures de temps. Le gouvernement, le semi-gouvernement, le CSPN pa pran responsablite yo, swadizan ke ak angajman ke yo gen anvè mwen menm, mwen menm mwen pral frape pye m atè. E sou tou lè fòm. Dezyèm bagay, si tout fwa Clivens Cetoute panse ke l ap pran do m pou l itilize kòm pon pou l mete dè nèg loudman ame pou ap kontinye fè dè zak malonèt, fè kidnaping, swadizan ke se mwen k ap fè yo, mwen pral demontre l tout nèg konn kiyès ki ki nèg, tout nèg konn ki moun ki ki moun. Non sèlman sa, m ap mande a tou lè zantreprenè, tou lè vwazen ke m genyen de kote m su la wout de Taba, pa egzanp, El Shaddai, MSC, Valerio, answit, answit, m ap mande nou, pran anpil prekosyon, pran anpil atansyon aprè 72 è pa m nan. Tann modòd mwen avan nou ouvri aktivite nou. Paske n deja wè kisa nèg yo vle pou peyi a, nou wè kisa ke y ap chèche. Mwen menm, m pa ta vle rive la. Men kòm kwa ke yo vle mete m an defi, m se sèl nèg ki pa janm pè nèg. E m p ap janm ka pè nèg. Lòt bagay m ap touche, mwen tyen aske tout nèg aprann konnen ke Palè Nasyonal mande m yon atansyon swit avèk zak malonèt ke yo te fè. Lendi dènyè, yo envite avoka m o nivo Palè Nasyonal. Diskisyon mete sou pye, antant lan pa aboutir. Yo rekile l pou mèkredi dènyè. Mèkredi dènyè, an sòtan mèt la o nivo Palè Nasyonal, mesye yo anlve l, yo sekreste l. Se byen konte, mal kalkile. Tout nèg konn kiyès ki ki nèg, men mèt la te twò cho pou yo, li pa t ap kapab rete. Plan nan pa t pase, mèt la ankò libere. Yo chwazi entimide tout moun ki alantou m pou fè m pè, yo konnen ke m pa ka pè. M ap pote yon atansyon avèk polisye swadizan ki vrè polisye yo. M ap fè yo konnen trè klè, lè w fin travay, ou gen yon zam nan men w, w ap kite zam nan nan komisarya. Lè w fin travay, ou te nan yon blende, w ap desann blende a, w pral lakay ou poukò w. Ou soti nan klas pov, ou soti nan klas malerèz, pa kite okenn nèg redwi w an erè. Kòm kwa ke nèg yo fè zòn nan tounen yon bidonvil, y ap tiye malere, y ap tiye chofè moto, y ap boule chofè moto, y ap boule chan, y ap fè detounasyon regilyè. Pèsòn otorite pa janm di anyen. Oksilyè lajistis, ki se lapolis, yo pran pòz ke yo pa oksilyè, se yo ki lajistis. Mwen mande Bernard Sainvil ankò ki è le premye sitwayen di tribinal sivil de Pòtoprens, mon vwazen, m swete w asime w de tèl sòt k'avès Josué Pierre Louis, Kolonèl Atouris, ou menm Pascal, le responsable du BLTS, m ap di w sa trè klè, ou gen terè nan zòn nan. Ou pran yon pakèt BLTS w ap fè fè detounasyon regilyè. Atansyon pa kapon. Kouri gen bouke ladan l. M swete ke jou, jou, jouk jou, jouk jou a, pou pa gen plenyen. E mwen m di sa mesye, aprè 72 è pa m nan, pa gon dispozisyon fòmèl ki pran, mwen menm m ap frape pye m atè e m ap fèmen Tabarlan jeneralman pou jiska letan ke gon solisyon. Mèsi. M pa konn si gen kesyon.